Nan leson jodi a, ou pral aprann tout travay ou konn fè nan kay yo. Ok, lave, pase, fè manje, e bale, pase mòp, se sa yo pral aprann nan videyo sa. Ok, tout travay, tout sèvis ou konn fè lè w lakay ou yo, ebyen ou pral aprann yo nan leson sa. Non pa m se Teacher Victor, se mwen menm ki pran inisyativ sa pou ede w aprann anglè. Alò nan videyo jodi a, jan n di w la, nou pral aprann household chores. Household chores. Sa vle di an kreyòl, travo menajè, travay ou konn fè lakay ou. Household chores. Household chores. Se travay ou fè lakay ou. Nou genyen sweep the floor. Sweep the floor sa vle di lè ou bale, lè ou bale atè a, lè ou bale lakay ou, an anglè yo rele sa sweep the floor. Sweep the floor se lè ou bale. Sweep the floor. Mop the floor se lè ou pase mòp atè a. Ok? Lè ou pase mòp nan kay la, sa rele mop the floor. Lè ou lave kay la. Ok, bale kay la se sweep the floor. Lave kay la se mop the floor. Lave veso se do the dishes. Do the dishes, se lè ke ou lave veso. Do the dishes, lave veso. Nou genyen set the table. Set the table se lè ke ou ranje tab la. Ranje tab la an anglè ou vle di set the table. Set the table, ranje tab la. Nou genyen wipe the table. Siye tab la se wipe the table. Wipe the table se lè pou siye tab la. Do the laundry se lè ou lave, lave rad yo se do the laundry se lè ou lave, lè w ap lave rad. Do the laundry. Si ou fenk branche, si ou fenk tonbe sou videyo sa, w ap aprann tout travo menajè yo, travay nan kay yo. Se sa w ap aprann nan videyo sa. Nou espere ke w abone si w poko fè sa. Abone, pataje leson yo, kòmante pou di nou kote w ap swiv nou. Nou genyen clean the stove. Clean the stove se lè ou netwaye fou a. Fou kote w ap fè manje a se clean the stove. Ok? Nou genyen hanging up laundry se lè w al tann rad ou fin lave yo. Lè w al mete rad ou fin lave yo nan solèy, w al tann yo, an anglè yo rele sa hanging up laundry. E lè ou tann rad yo, mete yo nan solèy. Nou genyen iron clothes. Iron clothes se lè pa egzanp ou al pase rad yo. Ou repase rad yo, vle di iron clothes. Iron clothes se lè ke ou repase rad yo. Nou genyen prepare meals. Prepare meals se lè w ap prepare manje. Lè w ap fè manje, sa rele prepare meals. Se lè w ap prepare manje. Mwen kwè ke w deja like videyo a, pataje l. N ap kontinye, let's keep on. Feed pets. Se lè w ap bay zannimo domestik yo manje. Tankou chen, chat yo, se lè w ap ba yo manje. Sa rele feeding pets. Feeding pets se lè ke w ap bay zannimo domestik yo manje. Nou genyen tidy your room. Tidy your room se lè ou ranje chanm ou. Ranje chanm ou an anglè ou di sa tidy your room. Tidy your room se ranje chanm ou. Nou genyen dust the furniture. Dust the furniture se lè ou netwaye mèb yo. Ou netwaye mèb yo, ou retire pousyè sou yo. Sa rele dust the furniture. Se lè ou netwaye mèb ki anndan kay la, tankou e chèz yo, sal a manje yo, tout bagay. Ebyen, dust the furniture, lè ou netwaye tout mèb ki anndan. Nou genyen clean windows. Clean windows se lè pa egzanp ou netwaye fenèt yo. Clean windows se lè w ap netwaye fenèt yo. Nou genyen water plants. Flè ki nan lakou a, ti pye bwa yo ki nan lakou a. Lè ou wouze yo, ou wouze yo, ebyen an anglè yo rele sa water plants. Water plants se lè ou wouze, ou awoze ti flè yo oubyen ti pye bwa ki nan lakou a. Nou genyen clean bathroom, se lè w ap netwaye sal de ben an. Lè w ap netwaye sal de ben an, an anglè yo di sa clean bathroom. Wash car, se lè w ap lave machin ou. Wash your car, se lè w ap lave machin ou. Wash car. Wash car se lave machin ou. Nou genyen make dinner. Make dinner se lè ou prepare dine, ou prepare manje. Make dinner. Nou genyen get dressed. Get dressed se lè ou abiye w pou sòti. Get dressed se lè ou abiye. Ok, nan leson sa nou t ap ansenye w tout travay ou konn fè lakay yo. Household chores. Ok, se des travaux domestiques. Se sa n t ap anseye w nan leson sa. N ap fè yon rezime pou ou, byen rapid pou nou mete yon bout nan videyo a. Nou genyen sweep the floor, se lè w ap bale kay la. Bale kay la se sweep the floor. Lave kay la se mop the floor. Mop the floor se lè w ap lave kay la. Do the dishes se lè w ap lave veso, fè lavesèl. Set the table se lè w ap prepare tab la oubyen ranje tab la. Wipe the table se lè w ap siye tab la. Do the laundry se lè w ap lave rad ou, lave. Clean the stove se lè w ap netwaye fou a. Hanging up laundry se lè w ap mete rad yo nan solèy, w ap tann rad yo. Iron clothes se lè w ap repase rad ou yo. Prepare meals se lè w ap prepare repa, prepare manje. Feeding pets se lè w ap bay zwazo oubyen zannimo domestik yo manje. Tidy your room se lè w ap ou ranje chanm ou. Dust the furniture se lè ou retire pousyè oubyen ou siye tout mèb yo ki anndan an. Nou genyen clean windows se lè w ap netwaye fenèt yo. Water plants se lè w ap wouze flè yo nan lakou a. Clean bathroom se lè w ap netwaye saldeben an. Wash your car se lè pa egzanp w ap lave machin ou. Make dinner se lè w ap prepare le dîner, w ap prepare manje. Get dressed se lè pa egzanp ou abiye pou w kapab sòti. Alò nou espere ke videyo sa te itil ou. Nou espere ke w pataje l avèk zanmi w, fanmi w pou yo kapab jwenn ti kal konesans tou. Paske de nos jours yon moun ki pale anglè gen anpil pòt, anpil opòtinite ki kapab ouvri pou ou. Pa bliye non pa m se Victor, Teacher Victor, and I will see you in the next video. Ciao.